M2C Production vous présente Destin Démoniaque. Nou pral dekouvri ansanm moman feblès yon kretyen. Nou vin lekòl nan men lavi an. Nou pral aprann anpil leson. Hello mes amours, se aktris nou renmen anpil lan. E ou menm ki sou Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, madan pastè pase di nou pou nou kapab abòne ansanm avèk nou dakò, se konsa ke nou kapab ba nou love lan. Se sa kap koz ke nou avanse vè lavan silvouplè silvouplè mes amours map mande nou ede nou avanse paske avèk nou nap fè plis ke sa ke nap pwodwi yo dakò mes amours c'est un plaisir. Bon, e pa jodi a fè 3 jou depi m pa wè Junior. Li pa gen abitid fè tout tan sa deyò non. Ban m rele matant mwen. Alo matant, Junior pa lakay ou? Jodi a fè 3 jou m pa janm wè Junior non. Ebyen nan ka sa kisa pou m fè la? M pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Se dèyè m pral oblije al dèyè Junior kote l ye a. M pral mache nan tout peyi a m wè si m pa jwenn Junior. Mezanmi, Junior pa konn abitye fè tout tan sa deyò non. Ebyen matant, kisa n ap fè nan ka sa? Non, se ou pou di m kisa pou m fè. Paske l pa konn abitye fè tout tan sa deyò. Jodi a fè 3 jou m pa janm wè Junior. Ok matant, ban m reflechi. Limen balèn sa pitit mwen, pale tout koze w tande pitit mwen. Nou pral fon gade. M santi gon van kontrè k ap soufle wi. Gon van kontrè k ap soufle nan kay la. Ou mèt trase balèn ou wi. Di tout sa w gen pou di, tout sa w bezwen sou balèn nan tande. Trase l, trase l, trase l, di tout sa w gen pou w di. Pale fò. Di tout afè w nan kè w tande. Si w pale fò, ou pa t menm bezwen mande pou m al vizite kisa w vin fè. E madanm, ou gon fòs ki fò k pa vle kite okenn balèn limen bò isi a. Men m regrèt sa tande. Pa bò isit nan lakou gran papa, e granmoun pa jwe. Depi w antre isit sa w fin di a fòk ou ale avè l. Ou vin la pou yon bi byen detèmine, paske sou balèn nan m wè l make. Pa gen limyè pa vre? Fè koupe fè, ou pa si fò pase sa. Ou gen 5 an marye ak mari w pa vre? Pa gen okenn ti tchofi k ap fè ale retou nan kay la. Konnen lè w ap vin pa bò isit la gen bagay pou fè. Ou pa sipoze mache avèk tout chalè levanjil la. Ou pa bezwen pè non. Ou pa gen lè pè. Wi, ou konnen madam. Non, si w vin dèyè yon bagay. Isi a la fò m desonnen w. Kè w pa bezwen sote. Nou pa goute? Wi nou goute. Ou gen 5 an marye ak mari w pa vre? Sa fè lontan w bezwen ti tchovi pou w ap monte desann anndan kay la, pa gen bagay konsa. Bò isi a la se dènye toboto. Bò isi a la se moun, se kado nou fè kado bagay sa yo. Moun ki te anpeche w gen pitit la nou voye l ale deja. Mwen m te gentan di w tout bagay. Pa reprann plas ou. Ebyen pa gen pwoblèm. Manzè Miray. Wi, wi papa. Men balèn sa a tout alimèt la. Ou pwal avèk vèditè a nan bouda. Kote w te vini avanyè a? Wa pale a dyab la, wa di l tout bagay, epi li menm la ba w sa w bezwen an. Tande! Epi apre sa, wa ban m nouvèl, tande! Mwen di nou sa, mwen menm ou gade syèl pa manyen anyen k frèt. Pa lòt bò mòn gen mòn, men pa bò isit nou fè w tande. Wa al nan bouda kote tout nasyon yo ye a. Wa al mande yon pasaj, epi yo menm yo va pale avè w, yo va di w kisa pou fè. Mèt, mèt, gason lakwa voye m kote w. He, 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 hou, hou, mèt pale. Ebyen, men balèn wi. Ok. Men non madan pastè. Dakò. Ebyen dakò, mèsi madam Mirèl. E m fè w anpil konfyans wi. Non, pawòl ou p ap pale. Ebyen pa gen pwoblèm non. Si se pou mwen, pawòl ou p ap pran lari. Dakò. Men, chak lè fèt la, fò w mennen pitit la vin fete wi. Han. Sa w di m la? Wi, fò w mennen. Tout kondisyon sa toujou? Oh oh! Fò w mennen pitit la vin fete. Eh, papa l p ap kite m sòti avè l non. Li p ap kite, oh oh. Paske se yon W ap di papa pitit la w pral nan vèy de nwi. Men ou gen dwa di w pral nan vèy de nwi. Ok, ok, ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Oh, di l ou pral nan vèy de nwi. Jan kretyen yo gen taktik. An an, ou menm ou pa gen taktik anba pye w? A mache. E pòz w ap pran la. Ebyen dakò. Depi w te ka marye granmoun ou ye wi. Oh oh. Mwen mete w la. W ap pran pòz timoun ou. Epi tout sa w bezwen w mande l nan tou bwa la. Wi. Se pitit la m vin chèche, se li m ap soufri lontan, ebyen m vin chèche l, ebyen ke m resevwa l m al ansanm avè l. Ebyen m panse nou fini madam Mirèl. Anben limen balèn nan non, bat wè pou limen balèn nan non madanm. Oh oh. Ebyen tout sa m fè, van pa vle kite m. Anben non men oh oh anben bare l. Ou te mèt pase bwat alimèt la madanm se de pitit ou vini. Ok ok. Oh oh. Ou wè dife. Kounya m resevwa pitit la madam Mirèl. Oh oh ou deja resevwa l wi. Ok. Ebyen kounya nou prale? Nou prale. Dakò. Toutotan w wè l ap limen nan tou sa la. Se toutotan pitit ap tonbe andan w madanm. Oh hey! Ala ti kontan m t ap kontan. Oh oh! Hey! Mèsi fanm! Oh! Mèsi. M pa regrèt non m te gen w. Anfen. Mèsi. Ebyen n al non madam Mirèl. Oh! Kote ougan an? Oh oh! Ougan sa konn tann moun? Ou konn sa se avyon l ye wi. Oh oh! Depi w wè l te gentan deplase la se vole l vole wi. Li fè zèl. Sa w di m la? Non, an men depi l voye w al nan tou sa. Ok. Pou al chèche pitit la, li pa konn afè w ankò. E li menm, gade, depi w al fin pale, se kot dyab la l voye w. Ok, ok, ok. Se kot dyab la l voye, dyab la k ap ba w pitit la. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non madam Miyò. Mèsi. Men kòmsi ou te bezwen pale a onk ankò? Bon, m pa t ap di l anyen non, m panse m t ap wè li. Ah men sa w pral di l, ebyen si w pral di l, e dyab la w pral vin remèsye wi. Ah ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. Kounya ou pa nan afè kretyèn ankò non makomè. Ok. Depi w vin dè pitit, ou vin dè mari, ou vin dè komès, ou vin dè vwayaj, ou pa nan afè kretyèn ankò madanm. Ok. E konsa. Ou pa vin nan bagay, ann ale, ann ale, ann ale. Pa gen pwoblèm, men aprè m ap retounen pran plas mwen ankò wi, paske E ou konnen aprè lanmò pa gen repantans. M ap degaje m pou m fè kout ke kout pou m retounen pran plas mwen aprè pitit la. Ah, pandan w di konsa w ap reprann plas ou a, e pitit la k ap nan men w? Ebyen, men se pitit la m bezwen. W ap reprann plas ou a. Pitit la, e Bondye k ap ba ou l. Men m panse si m peye tout bagay, m panse tout bagay fini. Sa vle di si m gon yon sòm de kòb ougan mande m fin peye, m pa annafè ankò. E pitit la m bezwen. Pa bliye se madan pastè w ye. Ki kote ti gason sa dwe ale la? Li sòti pa gen okenn moun ki konn ki bò l ale, pa gen okenn moun ki konn nouvèl li, ki kote l ale, ki bò l fè mezanmi. Ti Jimmy fè misye ale ak ti gason an. Nan ka sa, m pa ret chita non. Fò m mete m deyò pou m ti Jimmy. Kèt mesye, depi avan yè map chèche Junior m pa ka wè Junior. Nan ka sa m oblije mande moun nan zòn nan pou li. Pastè, Pastè Pierre. Alo Pastè Pierre, kòman w ye la? Wi, nou sou plas deja wi, nou la wi. Anbyen pa gen pwoblèm, m ap vini. Bonswa, mesye. Salut, ma sè. Silvouplè, e bò isi w abite? Wi, se nan zòn nan m abite, wi. Silvouplè, yon ti enfòmasyon m ap mande w. Ou rekonèt yon mesye ki rele Junior? Junior? M pa rekonèt moun konsa nan zòn nan. Bon, ok, mèsi. Atann, mademwazèl. Mademwazèl, ou konnen gen yon moun ki ban m yon nouvèl ba ou. Ki moun sa? Moun sa, li p ap janm lage w nan wout. E li renmen w. E l vle sove w. Li rele Jezi Kris ki te mouri alakwa pou ou menm. Mesye, m deja gen bwat pwoblèm mwen deja. M gen yon semèn davans depi m ap chèche Junior, m pa ka wè Junior, kounye a w ap pale m de Jezi Kris. Si Jezi Kris la te bon konsa, e depi yon semèn davans m t ap chache Junior, m pa t ap gentan jwenn li. Li la pou ou. Li ka ede ou. Vouzan pou ou mesye, a tout Jezi w la. Mesye woo, gad kijan m ap bay ti demwazèl la levanjil. Li joure mwen. Men pi devan, l ap konn pouki. Epi l ap mache chache pou yo ba l Bondye. Bondye va padone li. Pastè Houston, ki sa k fè ou envite m jodi a la? Monchè, m tande se pastè Pyè ki bezwen nan yon misyon pou nou vin kote l, m pa konn kisa nou sa di. Ebyen oke. Sèvitè Bondye, pastè Pyè. Kòman w ye? Byen, avèk Jezi, tout bagay anfòm. Bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Pastè lakay mwen, moun lakay mwen pastè. Anfòm pastè Yosan. Konnen avèk Jezi n ap fè wout la. Anben ok, se sa wi. Chita la pastè. Sa k ap fèt menm pastè Pyè? Anben, nou kouvri anba gras Bondye. Ok, ok. Pastè Pyè, kòm ou te mande pou ou te ansanm avè nou, Kòm ou konnen se nou 3 ki antèt misyon an, ki komite a, jodi a nou te reyini, jodi a nou reyini pou nou ka konnen kisa ki nan djakot ou pou w ba nou. Bon, pastè Inosan, tout sa n ap fè, nou kòmanse l pa lapriyè. E nou ap kanpe pou nou kòmanse. Bondye nou te benisson, nou selebrons tes louanges. Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Leve men nou anlè, nou pral priye Bondye. Fèmen zye nou. Jezi Kri, Dye Toupwisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, ou menm ki di nan pawòl ou, chè Seyè, ou avèk nou toulèjou. Anndan difikilte a, ou avèk nou. Anndan sikonstans lan, ou avèk nou. Nou beni non ou, chè Seyè Dye, pou gran jou sa. N ap mande w va mare nou. Mare nou ak kòd ki p ap janm kase a. Seyè Dye, nou priye w, nan non Pitit ou Jezi Kri, ki te mouri, ki nou p ap janm mouri ankò, o syèk dè syèk lan. Amèn. Pastè Pierre, m vle tande w pou w di m kisa ke w ap di nou de misyon. Bon, Pastè Inosan, Pastè Abab, levanjil pès peze souse sa ki deyò a la. Levanjil k ap bay pwoblèm sa ki deyò a la, mwen menm mwen pa ladan l. Pastè Pierre, ki levanjil peze souse sa ou vle pale la? On levanjil ki deyò a la, y ap fè moun vann kay yo, Y ap fè moun vann tout sa yo genyen pou yo pot kòb. Pastè Pierre, Pastè Pierre, ban m di w, se pa ou menm pou vin chanje bagay la nan misyon an, Pastè Pierre. Mwen, m vini, m jwenn papa m ladan konsa. M jwenn tonton m ladan konsa. Pastè, nou p ap travay. Se fidèl yo pou pote pote ban nou. Ou wè bèl kay mwen, se lajan fidèl yo ki achte l. Fòk fidèl yo pote kòb ban nou. Labib di, Sa sa fè pou nou ta gen lemonn antye e pou n ta pèdi wayòm syèl la? Si se konsa misye ap pale, olye w fonksyone la pito nou t ap tou met misye deyò nan misyon an. Paske aktyèlman la jan w wè mwen ap pale avè w la, lòt semèn nan se panse m ap panse kòman m al achte yon kay Miami. Ti kay sa twò piti pou mwen. Èske n ap fè levanjil Kris la, oudimwen nou p ap fè levanjil Kris la? Èske w konnen tou ke sa m ap jere a e biznis mwen li ye? Oh! Pastè Pyè, se levanjil Kris la n ap fè. Kote n ap travay, se la pou n manje. Pitit mwen, fòk al etidye aletranje. E kote m ap jwenn lajan sa a? Se fidèl yo ki pote lajan ban mwen pou m kapab voye pitit mwen al etidye. Men pastè Abab, men fidèl yo pa genyen. Men poukisa ke nou chwazi, nou fè yo vann menm kay yo, menm rad sou yo, nou fè yo vann pou yo pote kòb ba nou? Sousans pa ka rete nan mitan nou, se fè ou tou sèvitè. Mesye sèl sa map di, pastè Inosan, pastè Abab, sèl sa map di nou mesye, pa rale malediksyon mete sou tèt nou. Se Bondye map sèvi menm jan avèw. Pastè Pyè, pa malediksyon pastè Pyè. Fòk nou manje. Non! Nap travay, fòk pitit nou al lekòl. Nap travay, fòk nou woule machin. Non, pastè Pyè. Pastè Abab, nou ap woule machin nan bòn kondisyon. Se pa malere yo ki pa genyen pou nap kase ponyèt yo. Pastè Pyè, pou yo fè nou pot kòb ba yo. Pastè Pyè, si w pa ka nan kominote a, ou mèt desann. Pastè Inosan? Wi. Nou menm n ap mache. N ap mache, n ap fè wout la. N ap fè levanjil la. Sèl sa m ap fè levanjil la paske bò kote pa nou pase, lè nou jwenn yon sèvitè vin pote lajan ba nou, pa egzanp nou fre la. Ou pa wè non? Nou fre, men nou fre, men anndan nou pa gen anyen. Lè nou parèt devan dyab, dyab ap souflete nou. Jezi di pa jije non, sèvitè. Non, sa n ap fè a la, li hors de la Bible. Sa vle di fò te wè nou nan mizè. Li hors de la Bible. Paske, talè, talè, paske malere yo pa gen kòb. Nou fè yo pote diri ba nou. Yo fè nou fè tout sòt de bagay pote ba nou. Menm rad sou po yo. Menm yon santyèm tè, epi nou gen plizyè kawo de tè. Nou gen kay nou te achte aletranje. Pa bliye labib di konsa yon pastè pa gen dwa travay. Li dwe nouri de zèv la. Oh! Hein? Ki nouri? Sa n ap. E kote nou ye a? Pastè Pierre, nou sou vrè chemen an. Nou pa la. Non, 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 non. Wi, n ap adore Kris la. Non, nou pa la. Bondye kreyatè a, se li menm n ap adore. Dye di konsa, ede sa ki pi ba yo. Ba yo lebwa pou yo moute. Men nou menm, sa n ap fè a la mesye, se antere n ap antere yo. Anba pye nou, Pastè Pierre, nou ap mete yo. Pastè Pierre, si w pa kapab nan tèt misyon an, komite misyon an, ou mèt desann. Paske, nou vini, Pastè Inosan, Gran yo, se konsa yo te konn sèvi. Nou vini, n ap sèvi menm fason. Nou pa fè anyen ki mal. Pastè Abab, Pastè Inosan, si m ta sòti nan tèt misyon an, malediksyon ap tonbe sou nou. Pastè Bab, Pastè Inosan, si m sòti nan tèt misyon an, nou ap santi nou alèz? Nou ap santi nou bon? Nou pito fè lajan pito, olye nou sèvi Kris? Pa bliye Pastè Pierre ke labib di nou tou, m byen kwè nap jwenn li nan Sòm 24, A Letènèl, a Letènèl latè e se kèl ranfèm, lemond e se ki labit. Lemond e se ki labit. Pa mwa nou ka fè tout sòt de posibilite pou nou posede sa nou vle sou tè a. Epitou, Bondye di, lajan, lò, tout se pou li. Nou se pitit Bondye. Nou ka posede yo. Mesye, m te vini la pou nou te chita, pou nou chanje mòd de levanjil sa k deyò yo a. Nou pa deside chita pou nou ranje li. Mesye, m te la, m pa la ankò, orevwa. Enben pastè Pierre, e pòv wi, wap toujou ret nan pòv. Kite nou fonksyone nan bèl kay nou, al woule bèl machin nou. Mesye! Enben ok sèvitè. Ke Bondye beni nou. Pastè Pierre, enben, timoun yo ap toujou rete Ayiti? Pastè Inosan. N ap preche, n ap preche levanjil la. Pastè Bab. Pastè Inosan, avan m ale m ap ba nou dènye mo a. M ap priye Bondye pou nou. Bondye beni w pastè. Bon ti levanjil, pastè Bab, bon ti levanjil n ap preche depi lè n moute sou chè a baz abiman nou atire lajan men depi nou moute lajan nan pòch nou ba epi sèvitè a vin retire nou men nan kondisyon sa a. Pastè Inosan. Wi. Pastè Pyè genlè pral mouri. Byen petèt. Yon biznis konsa, n ap rantre lajan pou pastè Pyè vin entewonp nou. Haa. E kisa nou pral fè ankò pou n fè lajan? Kite misye nan jere byen. Mesye gade Satan andisikè nèg yo. Nèg yo poko menm tande sa map di a nèg yo gentan atrap mwen depi anlè. Oh mesye Bondye. Men map priye Bondye pou yo epi Bondye ka chanje yo. Son kesyon de kòb ki nan tèt nèg yo. Ki mòd levanjil sa nèg yo ap bay la? Oh Bondye.